jodi a, jodi a nou kite baz nou lòt kote jodi a mesye. Monchè, nou kite baz nou lòt kote. E pa chak jou pou nou chita yon sèl kote pou moun wè nou yon sèl kote. Si lapolis parèt sou nou nan baz la. Yeah, men bon, sa w di la, m gentan santi m konplete, paske sa w di la e verite. Sa w di la, m gentan santi m konplete. Baz la e pa yon sèl kote. Wi men, ou dwe pran tout kote men pou moun pa ka konprann nou. Baz la konn fèt yon sèl kote. Gade, ou manke monte bay, ay ti lò ap monte, e souvan nou konn monte, yo gade. E konsa baz la fèt vre, wi. Gen lè w kòmanse granmoun men. Non, m kòman, Ayiti lè m te konn monte yo, m poko konn wè bagay sa Ayiti, e souvan nou konn vole monte sou, aprè m vin mal monte, mal monte bagay la fèt. Mesye, kisa nou tande k ap pase nan peyi a menm? Non men, peyi a pa bon non freo. Peyi a pa bon menm menm menm. Okontrè la, m tande moun Ayiti la, e bagay tèt cho. M gen, M gon madanm mwen fèk kite yon mari Ayiti la. Bagay tèt cho Ayiti la. Tande yon istwa kounya, yon istwa yon patnè ki al pase kounya la. Misye di m, l al viv avè yon fanm, etan l al viv avè fanm nan, men m pa konn si misye, si e fanm li pa konnen, li santi de bò bouda l ap fè 8 9, 8 9. Kèt! Sa pi rèd. Hein? Yon kou pat la k fèt antre. Kounya lè misye di santi de bò bouda l ap fè 8 9, 8 9, epi tifi a rete di non, si w voye papa m ap kale. Sa mal vre. Sa nou panse de sa menm? Sa mal. Sa move. Bon kounya pou yon nèg ta pran fanm ou fin mete kouche la vini pou w ap fè 8 9 8 9, sa move. Misye genlè pat janm konn fanm tout ditou nan lavi sa menm. E sak pase nèg la menm? Li pat konnen fanm. Mesye jodi a nou pa bwè menm non sa kap pase jodi a menm. Jodi a genlè pa gen bwè nan baz la vre. Jodi a anben e konsa baz ye wi baz on lè menm baz ye menm jan avè lekòl li ye on lè ou pase. Misye genlè map fon soti genlè map fon soti al achte yon byè. Kilè wap fon soti vre? Paske nou pa ka chita san nou pa bon. Depi w chita nan baz fok gon bas wap kage nan tèt ou. Sa nou di mesye genlè m pral m konnen m renmen BBC m bwè. Bagay klasiko m bwè. Non nan tan kounye a moun pa bwè BBC ankò wap pale de wonm bagay wonm moun bwè sa ka fè anpil. Bin! Wi bin wap pale de bagay fòs. Yo ta parèt nan bagay la yo wap bwè BBC men yap konnen son maryaj ki la wap panse se son bagay bèl ki la. Ou konn kòm se ou ki gran chèf baz la ou kay dèyè yon bagay ki la. Chèf, sa w di sa. Ebyen map fon soti mesye, map fon soti mal dè biyè a. Lè misye vin ak biyè a menm, li vin avèl. Nap kage nou la, nap bwè biyè nou nòmal monchè. Mwen lè nou tap bwè biyè a, m bon gòje, mwen m konnen m fin avèl wi. Gòje sa m bwè a menm. Nou pa bwè anpil. Pa pale fò pou nèg la pa tande si lap vin. E kankou kon lap bwè, lap bwè ti kal pa ti kal. Non, lòt jou m bon gòje menm, m santi gòje kon lakansyèl. M santi m te. Wap bwè anpil, don abo ap sou. Non, m manke sou wi. Oh mezanmi bon m fon poze la m bouke. Mwen mèt machin sa pap sènen. M pa gen okenn moun pou fè zanmi ditou. Bon m pran ti reflechi m nan pou mwen. Oh, Bonswa ti cheri. Bonswa. Kijan w ye? M pa pi mal non. Bon, m gen kèk jou m pa wè w. Ah, mwen la m pa sòti. Sa w fè la? Nou la n ap fè efò. Bon, eskize, yon ti kesyon m ap poze w. Ou konnen moto m nan, ou konnen moto m te genyen? Moto m te konn wè w sou li a? Eh, moto m te konn sou li a. Monchè, gen de nèg la, avantyè la, pandan m ap pase konsa nan meri a, nèg yo rale manchèt sou mwen. Ya nèg yo pran moto a. Kounye a nèg yo vle negosye pou m negosye ansanm avè yo, ya m vle negosye ansanm avè yo, nèg yo pran moto a, y al nan baz ansanm avè l. Kounye a pandan nèg yo al nan baz ansanm avè l la, ya m pa konn baz la. Men m bezwen yon moun ki te ka endifye m kot baz la ye. Kounye a si moun nan endike m kot baz la ye, mwen menm, m ap negosye ansanm avèk moun nan. Men m pa konnen si w ta di prèt pou fè sa pou mwen. Ou pa konprann? Ebyen m pa konn ki mesye la. Ou pa konn, ou konn menm mesye menm pati nèg, pati nèg kòb yo. Pati nèg tajèt yo? Wi, pati nèg tajèt yo, ok, vwala. Oh, men se sa m pa wè l menm non. Men yo di m konsa nèg yo gon geto. Pase nèg yo fèt ap fòme geto a, pase yo te kraze li, kounye a y ap fè yon lòt ankò. Ah, m pa tande. M pa konn. Ou pa ka fè sa pou mwen. M pa tande pale de mesye sa yo menm. Men si w te ka fè sa pou mwen, menm si w te fè sa tankou FBI, m t ap kontan. Ebyen ok, m ap pale ak kèk zanmi men m pa konnen. M ap planifye pou m wè. Sa m tande m a di w. Anben fè sa pou mwen tande cheri. Ebyen ok. Men mesye sa yo, yo ap fin avè w. Yo rale manchèt sou ou, yo ap tire w. Wi, ou genlè gen pwoblèm avè yo. M gen anpil pwoblèm ansanm avè yo, m gen pwoblèm ansanm avè yo. Men m ap resoud sa, ti chay sa m ka resoud li ansanm avè yo. A men pa gen pwoblèm, byen. Ok. Alè wè. Ok. Ou tann dat bòs la rachte w bay. vin nan la nou poko janm wè misye mennen m ta bwè men. E pa ti jwèt brother man. Misye genlè la men. Ap fè nou fè pwatann la nèg. Misye rete men. Depi talè m anvi bwè men. Mwen depi m tande bwè tout zizi m ale. Mwen ni mwen menm nèg. Sa k gen la mesye, sa k gen la nèg. Mwen pa vin a de mwa vid. Wi men. E pa vin a mwa vid men. Bon nou chita la n ap tann nou byen lontan la men. M ale nan bòdèg la, lè m rive bòdèg la pa gen anyen. Bouch mwen ap grate m la menm, mwen m ap tann bwè a vini menm pou m prale. Sèl mayi moulen bòdèg la vann. Non, se pou mayi moulen bòdèg la li mèt kite. Si l te vann mayi moulen an kwit, m t ap achte yon ti mayi moulen paske m gen lontan m pa manje yon ti mayi moulen. Non, si l te vin a mayi moulen la, ou t ap manje. Ou t ap manje. E bin nan m t ap tann la, ki afè mayi moulen sa? Ebyen sa n ap fè? E bin nan m t ap tann la, men kote ou fè bin nan, ou pa. N ap jete kò nou mesye, nou paske nou p ap rete la non. Fò nou soti mesye. E pa tout tan pou nou. E brase n ap brase. Non, wè la menm santi m santi m pa ka leve la. Bwè dlo m dezole la. Nou jete kò nou mesye, nou jete kò nou paske nou p ap ret poze, nou p ap rete la. Anben n ale. N ale monchè. N ale lòt kote. M te ka leve la, non m leve la san m pa bwè la, m santi m. E pa ti bagay ki fèt la.